Nou reyini avèk laprès maten an sou kesyon k ap devlope nan vil Jakmèl. Antanke majistra, maire de la ville, mwen la pou bòn jesyon vil la, pou m pratike la bonne gouvernance. Men nou dakò ke jodi a, sitiyasyon k ap devlope a, li ale twò lwen. Fò ke nou di yon mo. E fò ke nou jwenn yon solisyon pou ke moun k ap pran bal yo, moun ki ap manifeste yo tou, pou nou jwenn kòman nou kapab rive poze pwoblèm nan. Manifeste se dwa tout moun gen. E pyès moun pa ka anpeche l. E pyès moun tou pa dwe anpeche l. Sitou lè moun yo ap manifeste pou de koz ki jis, tèlke y ap manifeste pou lavi chè, gaz, sekirite, y ap mande ouvèti dwàn, y ap pale de èpòt, eksetera. Se moun ki santi ke yo vrèman ap viv yon sitiyasyon ki mal, e yo pote revandikasyon yo a non sèlman a leta santral, men tou revandikasyon yo a tou li ale a de sitwayen ki rete anndan site a. E sa k fè mwen m di yon moun, lòske w ap viv nan lavi a, aksyon w ap pran yo, gen moun k ap gade w, gen moun ki konprann sa w ap pran yo, e jodi a, se sa k ap pase la. Lè w gen yon sitwayen, tankou egzanp, si w al nan vil la, yo di w, kote gaz, pa achte gaz la a non, paske gaz ki la a, se gaz moun yo konn melanje gaz la, li ka kraze machin ou. Deja, se pa bon. Yo repite kòm kote ke lannuit yo vann gaz a yon pri pli chè e rebay moun yo pou yo retounen nan lari a. Lè nou konprann byen se menm moun sa yo ki pran litoral la pou yo fè komès yo, a vle di ke e litoral la ki se ankò plaj Lasalin ke n ap goumen pou yo. Pandansetan tout semèn sa yo k pase la yo, y ap ban nou envitasyon pa devan Kou Siperyè dè Kont pou Lasalin. E nan menm semèn ki pase la, nou genyen yo desann Lasalin, yo kraze tout pye bwa, yo devaste, e ke nou ap genyen pou nou fè plent, e pou ke yo kapab mete manda dèyè moun sa yo, ki fè devastasyon sa yo. Lè moun yo ankò ap jije, pale de dwàn, de èpòt, men kesyon n ap poze maten an, poukisa se yon sèl moun y ap poze kesyon sa yo? Poukisa se yon sèl moun tout moun sa yo vire je gade? Èske moun sa a tou pa dwe poze tèt li kesyon pou l mande, poukisa se mwen? E devan yon tèl sitiyasyon, nou ta swete e nou mande avèk lafanmi Caroli pou l ta fè prèv delegans e prezante yon eskiz avèk moun sa yo deja ki blese e ki lopital. E si ke m si ke komisè gouvèneman an ap fè swivi, l ap mete laksyon piblik an mouvman. E enfòmasyon l pa jwenn yo, se si ke yo pral devan yon jij denstriksyon. Pou ke nou kapab, paske nòmalman moun ki fè aksyon sa yo, nou pa ka kite yo tou enpini. Si n fè sa, nou pral genyen menm aksyon k te pase Vilaj de Dye a ki te rete enpini an, ebyen nou pral gen yon gang ki pral devlope Jakmèl. E gang sa a pa pral sèlman defann kounye a la yon fanmi, lè l fin fè sa l wè l pa genyen anyen ki di, yo pral mache tou piye moun, yo pral mache kidnape moun, e ozye e devan tout moun. Pa kont, nou mande, devan ponp Joel Caroli a, kòm mwen deja pale avèk lapolis, se lapolis ki gen dwa pou sekirize batiman prive ou piblik nan on tèm kote ke ki gen ensekirite k ap devlope la. Sa vle di, si Jorèl genyen moun k ap bay sekirite nan ponp li a, ke yo rete nan yon espas fèmen alenteryè. Men ponp lan, nou mande pou ke lapolis mete yon bakòp la jiskaske pwoblèm sa fin rezoud. Paske jodi a, fò nou pran bagay yo an men. Nou di tou, nou pa vle pyès moun kagoule nan vil sa. Nenpòt moun ke yo jwenn avèk yon kagoul, nou mande lapolis, nenpòt jan l ka arete l la, l mèt arete l. Depi w kagoule deja, ou ka tout bagay ou konnen. Ou gen dwa se moun 400 mawozo yo, ou ka se moun ki soti nan Vilaj de Dye k ap kouri, ou ka se moun Ti Lapli e ot. Sa vle di, sa k anpeche yo wè vizaj ou a, olye pou w ale, men mye vo yo kenbe w nenpòt fason ke w panse ke yo kapab pran w. De ce fait, si w se on moun Jakmèl k ap fè on aksyon, nou mande w pa mete kagoul. Manifestan yo k ap manifeste, menm si n ap manifeste, n ap mande pou kondisyon lavi chè la li chanje, n ap mande pou gaz la vann nan ponp, n ap mande pou gen sekirite nan vil la, e jodi a si nou gen dèzòm ki vrèman avèk zam konsa, nou pa ka pale de sekirite, men nou mande yo tou pou yo fè bagay yo byen. Pase a lapolis, ekri, pran, diskite pakou yo, pou ke lapolis sekirize nou ni devan, ni dèyè. Pandan n ap mande sa ki byen an, an nou fè anpil efò pou ke nou menm tou, nou pa gen moun ki enfiltre nou pou yo vin poze de movèz aksyon pandan ke nou menm nou gen yon bi byen detèmine e revandikasyon nou yo, yo jis e yo bon. Nou mande lapolis pou li kontinye asime responsabilite l pou ke pyès sitwayen se pa yo menm ki pran ni lodè yo ni bako lodè yo pou y al bare lari. Yo pa gen dwa sa a e yo pa gen dwa fè l. E se sa k fè, nou di, depi nan peyi lòk, nou toujou akonpanye tout moun k ap manifeste. Men pou pwoteksyon popilasyon an, aprè manifestasyon an fin antre lakay li, nou pa dakò ke peyi a rete fèmen. Si yon moun pral lopital, si yon moun gen yon lòt ijans pou lavi l sove. Pa kont, nou mande konpreyansyon moun yo ki ap manifeste yo, pou ke yo menm pèsonèlman kòmanse debleye bò lakay yo. Jou manifestasyon an kòmanse, de 8 è jiska 3 zè, 4 è, ke yo sòti, yo ka bloke tout kote yo jwenn pou yo bloke. Men lè yo antre tou, piga yo pran nan pyèj sa a, paske gen nèg ki pral ret sou barikad yo, ki pral ankò petèt fè vyolans sou moun k ap pase yo, petèt moun yo kapab pèdi kòb yo, pèdi telefòn yo. Nou p ap kite gwoup moun k ap manifeste yo ki genyen bòn volonte yo, pou nou kite tou lòt moun enfliyanse yo e pou ke se popilasyon an ki peye sa. De ce fait, nou mande konpreyansyon ni moun ki ap manifeste yo, men tou bay avèk lapolis e travo piblik posiblite aprè n kite lari a pou pyès moun pa lage anyen sou do nou kòm responsabilite. Pou la kesyon de gaz la, nou kwè ke sa a li pase nan yon lòt dimansyon. Nou bay chak moun ki gen gaz lakay yo 48 è de tan pou ke yo kapab itilize l. Pli patikilyèreman m ap pale gazolin. Si aprè 48 è de tan nou jwenn gaz la lakay ou, non sèlman n ap arete w, men y ap jije w le menm jou si posib. Pou pa menm gentan gen moun ki vin mande pou ou, pou yo gentan tou kondane w. Ponp nou jwenn k ap vann gaz tou nan galon, mwen avèk komisè gouvèneman an nou klè sou li jodi a. Non sèlman y ap arete moun k ap vann li an, y ap arete moun k ap achte l la e y ap fèmen ponp lan. Ban m redi l ankò. Nan ponp lan, y ap arete ponpis la, y ap arete moun k ap achte l nan galon an tou, e ponp sa l ap fèmen. E tout gaz nou pran kounye a yo, n ap pase yon lòt dimansyon avèk yo. Nou pa pral bay lapolis ankò, n ap jisteman remèt yo avèk la DGI e pou l vann gaz sa yo nan pri ke yo dwe vann nan e voye lajan sa a nan kès, nan trezò de leta. Sa vle di ke pou pyès moun pa pale anyen. Sa vle di lajan sa a nou pran an, yo vann li, yo tou antre l. Sa vle di ke nan trezò piblik. Nan yon fason pou ke nou di ke jodi a, afè gaz la, e se sa k fè ke n ap tou mande avèk PM Ariel, avèk lapolis, o pli wo nivo nan peyi a, pou ke yo travay la kesyon de sekirite. Pou ke gaz la, lè l ap soti nan tèminal yo, li gen aksè pou l ale nan ponp yo. Sètadi ke jodi a, nenpòt nèg tou ki gen ponp gaz nan vil Jakmèl, ki ta eseye vin fè mache nwa ladan l, kèlkeswa non ke w pote, pandan nou la, si n jwenn ou, ou p ap gen chans apati de deklarasyon ke nou bay la jodi a. E tout lòt moun jodi a ki ap manifeste, nou mande yo piga yo gen ni kouto sou yo, piga yo gen frenn sou yo, se pou yo pa gen pyès am blanch sou yo anndan manifestasyon. Paske nou vle di yo konpliman. Jiska prezan, nou wè ke lòske Kassenn t ap pale, li te di ke an vèti de tout sa k pase, yo rete ap mobilize san vyolans pou ke yo kapab jwenn sa yo menm y ap reklame, ki se konbat lavi chè, gaz, sekirite, y ap pale de dwàn, èpòt, y ap pale de lajan, dola ameriken an, eksetera. E jodi a, yo ta renmen on lòt peyi, yo ta renmen on mieux-être. Nou di moun yo tou. Lè yo debloke zòn yo tou, y a pral pèmèt ti machann yo pa fini. Ti machann yo tou, si yo pase 2, 3 semèn, yo pa ka vann. Si moun Segen yo pa ka vann absoliman ryen. Si moun ki soti Marigo, tout lòt kote, Kapwouj, e petèt Mabyal, Lamontay, pa ka vann sa yo genyen tou, yo menm ankò y ap dekapitalize. An nou gade kòman nou kapab pwoteje chou a, ensi ke chèv la, pou ke nou jwenn yon ale mye. Mwen mande, ankò yn fwa de plis, jodi a, tout wout k ap soti Pòtoprens lan tou, nou mande moun yo pou ke yo pèmèt wout sa a tou, lòske pa gen manifestasyon, pou ke vwa sa yo rete lib. Paske si gen yon ka jodi a, ki pou kite Jakmèl, fò ke nou menm ki pa ka pran avyon, pitit pèp la ki pa ka jwenn 300, 400 dola ameriken, men si yon galon gaz yo kapab achte pou ke yo sove yon moun ki malad, pou ke nou menm ankò nou pa bare tèt nou, nou pa bare espas kote n ap viv la. Yn fwa nou di avèk lapolis, tanpri, kontinye asime responsablite w. Nou mande komisè gouvèneman an kontinye asime responsablite w antanke komisè gouvèneman e ki la ki gon je sou popilasyon an pa rapò avèk vilnerabilite pa nou e otre. Men jodi a tou, kòm m te di avèk premye minis Ariel, Peyi a prale mal. Bagay yo pa ka rete konsa. I dwe pran de gran desizyon. Pa desizyon pou l fè moun ki bò kote l plezi, men de desizyon pou l kapab rann pèp ayisyen an rale yon souf. Li gen pou misyon pou ke li etabli sekirite sou tout letandi di teritwa pou bay moun yo posiblite pou yo mache, pou yo viv. Li gen responsabilite pou li kwape domèn kidnaping nan pou moun yo sispann viv nan latwoublay. ankò jodi a e ankò dan la pèrèz, ebyen li gen responsabilite tou pou ke li inifye popilasyon sa k ap dechire youn avèk lòt. E se sa k fè nou di, avèk PM Ariel, fè tout sa w kapab. Gade nan gouvèneman w lan, Kisa nou ka fè si n pa kapab tou, menm jan jodi a ou pati, ou pral dèyè sa yo rele moun pou vin envèsti nan peyi a, byen ke pou mwen antanke majistra Maki m pa di se yon blag, men se yon blag ki ta dwe fè tout moun ri. Paske moun vin envèsti nan yon peyi, premyèman ki gen sekirite. E sekirite sa a se li menm ki pral bay envèstisman. M panse jodi a, yon vwayaj pou Ayiti ki t ap gen sans, yon vwayaj pou Ayiti ki t ap fè tout moun aplodi w, se yon vwayaj ke w ta pral di, m ap pati kite peyi a, m pral wè kòman m ap konbat moun k ap kraze moun nan peyi a, moun k ap vòlè, kidnapè yo, kòman nou pral kanpe yo, moun k ap fè vyòl, kòman nou pral delibere Pòtoprens, kòman nou pral pèmèt ke lè gran Sid ka antre Pòtoprens san kè sote, kòman moun Pènye yo ap viv, kòman moun k ap viv, sètadi ke atravè Taba e tout kote Site Solèy, jodi a, PM, se de sa w ta di w ta pwale, ou pral diskite. Tout Ayitiyen t ap frape men pou te di w konpliman. Men m ap di w, si nan moman difisil sa a, kote Depatman Deta mande avèk tout sitwayen l yo pou yo kite Ayiti, paske Ayiti envivab, e w pral lakay menm moun sa yo ankò pou di yo vin envèsti nan peyi a. Èske peyi, èske n ta vla di ke lemonn fonksyone alanvè? Èske tout moun pa konn kilè ki gen kondisyon pou moun envèsti? Jodi a, kesyon an n ap poze a, e m ba w garanti PM, se majistra Marquis Jacmel ki di w sa. Si w jwenn yon solisyon, si w ka jwenn moun ki ka vin envèsti nan Pòtoprens jan l ye la, kounye a la fò yo ta kesyone menm le département d'État pa rapò avèk Ayiti. Sepandan, une fois de plus, pandan w lòt bò a, si w ta tande l ou poko tounen, mieux vaut w chanje misyon an, ou ta di misyon premye a, se sekirite peyi a, e misyon dezyèm nan, se envèstisman anndan peyi a pou pèmèt dè de kote, premyèman, moun yo rale yon souf paske yo gen sekirite, yo ka fonksyone, dezyèmman, envèstisman yo pèmèt ke moun yo kreye djòb avèk travay pou pèmèt peyi a avanse. Si w ta ka fè lè de sa yo, an verite, pèp ayisyen ta dwe mete w wo e gade w kòm gran e non w ta rete dan listwa. Repanse, regarde, e m ap di sa pou tout ekonomis ki konprann e ki konprann peyi, tout sosyològ yo, pa gen envèstisman san sekirite. Sa se la m kanpe.